N ap salye tout moun. Non pa mwen se Marc Lubin, nou nan mitan kafou a. Mitan kafou a, sa nou fè? Nou resevwa des Haïtiens ordinaires k ap fè yon travay la, yon travay ekstraòdinè. De moun ke chak jou ou kwaze, ou pa menm konnen ke chak jou yo leve, se ou menm ki nan tèt yo. E tout sa y ap fè se pou valorize w. E moun sa yo n al chèche yo pou n mennen yo sou podyòm nan. Moun sa yo tankou n di, se moun pa m yo, se moun pa w yo. Tankou papa m e granpapa m toujou di, si w bay yon Ayisyen 2 minit ou tande l k ap pale, w ap tèlman renmen peyi Dayiti, w ap tèlman renmen moun sa a pou istwa l, w ap di konsa sa se Ayiti se yon gwo peyi, ebyen moun nan peyi m yo se yon ekip moun serye, men yo òdinè, k ap fè de travay ekstraòdinè, yo pa pale de tèt yo, yo kite travay yo fè pale pou yo. Jodi a, role modèl pa nou ke n ap resevwa, se mesye James Lissin, misye se patwon MoMA Group Limited. Ki kote n panse ke misye ye? Lontan Ayisyen di ziltik, enben gon kote k pi lwen ke ziltik. Misye se an Chin li ye, nan Guangzhou, nan sid Lachin. James, nou valorize w nan mitan kafou a, n ap di w byenvni. Kòman w ye, frè m? Ya, byenveni tou ou menm Marc, e byenveni a tout espektatè k ap swiv nou, tout moun ki branche yo. Ok, m ap salye w tou. Avèk tout ekip la. Ok, ok. Premye kesyon ke n toujou mande envite nou yo. Ki kote w fèt? Pa nou, pale nou de fanmi w, de anfans ou. Kòman sa te ye? Mwen fèt Pòtoprens, e manman m se moun Pòtoprens, epi papa m se moun Lèzanglè nan sid peyi an. Donk, mwen grandi Pòtoprens pratikman, men lè gen ti vakans, e grand vakans, nèg toujou fon rive Lèzanglè, e kote m al wè fanmi papa m yo. So, e nou pase tout anfans nou pratikman nan blòk, e ou konnen zòn Premye Avni, ri Fouchard, zòn sa yo, wout Dèdal, eksetera. So, se la ke nou grandi jiskaske a laj de 22 zan, mwen vin kite, m te ale an Chin. M te jwenn yon bous detid pou m te vin etidyan, pou m te vin etidye an Chin. Men lekòl primè mwen, mwen fè li Frè Andre, lekòl segondè mwen, mwen fè li Kolèj Kanado Ayisyen. Ok, se la ke mwen gradye tou, an 2000, pwomosyon 2002, 2003. Ok, men pou rive an Chin, e la, se yon bous detid ke w te jwenn, men bous detid pou te al etidye, kòman w te fè jwenn bous detid la? Ban nou ti detay sou sa. Ok, e te gen yon konkou yo te fè, e pou moun ta al Meksik, yo t ap pran 50 moun. Mwen te katriyèm nan konkou sa a. M te pase egzamen, eksetera. So, answit, Meksik, pou yon rezon kèlkonk, te vin pa bay bous yo. Epi, 1 an aprè, yo vin kontakte kat premye yo. Yo te mande nou, nou t ale nan ministè afè etranjè ki te òganize konkou sa a alepòk. Epi yo di ke yo gen yon bous pou Lachin. Ok, sa vle di bous Meksik la bay kat premye yo, paske kat bous yo te genyen pou Lachin. Epi se konsa, nou jwenn bous lan, epi tout ti mesye yo di ok, yo dakò, pa gen pwoblèm. Donk nou pa pral Meksik ankò, se Lachin nou prale. Epi tout ti mesye yo di ok, pa gen pwoblèm, nou pral Lachin. Epi efektivman se konsa nou vin an Chin. Donk bous lan se pa t pou Lachin li te ye, se te pou Meksik, men li vin vire an Lachin. Epi m pa regrèt, sensèman. Bon, m pa konn sa Meksik yo t ap pote pou mwen, but m byen apresye pou m te vin an Chin. Men se ke ou ta pral Meksik, kounye a la ou tonbe an Chin, se ke lang moun yo potko aprann li. 22 zan ou pati w al an Chin la. Ou pati w al an Chin la. E lè w rive, kòman w adapte w? Èske ou jwenn de kou ki fèt an fransè e an anglè petèt? Èske w te konprann anglè? Kòman kou yo te ye? Kòman w fè? Kòman nou fè? Konbyen nou te ye e konbyen nou fè pou nou rantre nan sistèm nan e aprann lang lan petèt pou nou kapab ale nan inivèsite? E alepòk nou te 7 ki te vwayaje, men se 4 ki te vini nan bagay Meksik la, apre sa gen 3 lòt moun, m pa konnen yo te ke fè yon lòt konkou pwobableman pou lòt 3 lòt moun sa yo. Donk, lè nou rive, mwen menm avèk yon lòt zanmi mwen ki rele Bichara Etienne ki jiska mentnan an Chin tou, e se te nou 2 ki te Peken, lòt moun yo te ale nan lòt vil. Non, m kwè yo te toujou Peken tou wi, men nou pa t nan menm inivèsite. Men chans pou nou, lè n te rive, te gen biwo komèsyal Ayiti an Chin nan ki te gentan voye bon, sa m te ka rele anbasad, men ke nou pa gen anbasad, nou pa gen relasyon diplomatik avèk Lachin, paske nou gen relasyon diplomatik avèk Taiwan, e selon Lachin, se One China ki genyen. Donk, si w gen relasyon diplomatik avèk Taiwan, ou pa ka gen relasyon diplomatik avè yo. Donk, yo gen yon biwo komèsyal. Donk, biwo komèsyal sa a, se li menm ki te akeyi nou, ki te voye moun vin chèche nou èpòt, mennen nou nan inivèsite nou, e yo loje nou tout bagay. Anfèt, inivèsite a loje nou, paske sa te enkli nan bous la, se te yon bous konplèt. Donk, lè nou fèk vini, lang nan te difisil. ok? Nou pale chinwa son pou 6 mwa, 1 an, ok? E lè m di pale a, ou pa plizoumwen, plizoumwen, men ou ka fè konvèsasyon basic yo, men lang nan se yon lang ki ekstrèmeman difisil jiska mentnan. Donk, e pandan premye ane an, bagay yo te konplike pou nou, pou tout, nou tout, tou lè 7 la. Bagay yo te konplike, men chans pou nou, nou te gen Ayisyen ki te la avan. E m ap chonje te gen 2 medam ki te vrèman ede nou anpil, nou tout ekip lan, men patikilyèman avèk Bicha, paske nou te tonbe yon ti jan nan inivèsite kote n te ye a, medam yo te nan yon lòt vil, medam yo kite vil lan, yo vini jwenn nou Peken, ok, epi yo te pase kèlke jou avè nou, yo te ede nou anpil, anpil, m sonje non Edwidge, m ap tou salye sou track sa. So, e, donk, se sa, paske te gen Ayisyen ki te la avan nou, donk ki te ede nou anpil, e sa fè nou kenbe sa kòm yon tradisyon tou, depi Ayisyen ki la a, e m ap salye asosyasyon an avèk prezidan nou Sadrack Marcelin, depi Ayisyen ap vini, biwo a fè nou konn sa, epi yo menm yo ale, yo akeyi Ayisyen sa, yon fason aske pou yo kapab byen entegre yo, konseye yo, eksetera, nan kominote an. Donk, se 2 medam sa yo ki te kite kilti sa pou nou, epi nou menm nou tou kontinye ansanm avè l tout pwomosyon aprè yo. Kontinye avèk tradisyon. Monchè, n ap valorize, kòman medam yo rele? M sonje non Edwidge, lòt ti dam nan m pa twò twò sonje. Edwidge nan mitan kafou a. Epi ou pale de Sadrack, e Sadrack, nou valorize w tou nan mitan kafou a pou èd ou bay etidyan ayisyen ki antre nan yon peyi e ke ou pa konnen men fò w te la anvan, ou panse ke se nòmal pou w kapab dirije yo e ke dirije dyanm jodi a ki vin prezidan e konpayi ki rele MoMA Group epi ou nan Guangzhou. Men èske se ou nan sid Lachin? Pou di m pa fè w sot nan Lèzandè, se nan sid peyi Dayiti. Alò se pa aza ki fè w tonbe nan sid lan, se chwazi ki bon. Mwen chwazi. Eksplike m fenomèn sa. Mwen chwazi sid la paske m t ap etidye Peken. Mwen fè 3 zan ap etidye Peken. Apre sa, m te fè 6 mwa ankò lè apre etid mwen, m te rete, m te abite Peken nòmalman. Men sa k vin pase, se ke mwen, m se yon moun ki renmen biznis. Donk, depi lè m te nan inivèsite a, m te kòmanse ap fè ti biznis, men biznis online alepòk. Epi, donk, men m vin remake ke m t ap vann telefòn. Men sous telefòn nan, kote yo fabrike telefòn nan, se Shenzhen. Dayè, Shenzhen se kapital elektwonik mond lan. Se la yo fè tout bagay elektwonik ke nou konnen ke y ap vann nan mond lan. Donk, epi m vin di, bon, enben, Shenzhen nan li menm se dan le sid li ye, li tou prè Hong Kong. Donk, epi m di, bon, ban m al abite Shenzhen de preferans, paske m fini avèk etid mwen. Donk, m pa gen okenn enterè pou m rete Peken. Peken se kapital la, epi definitivman, m ale, m deplase, m al viv Shenzhen, e m pa regrèt chwa sa a ke m te fè a, paske m vin fè anpil kontak, epi Shenzhen nan tou biznis mwen vin grandi. Apre sa, kounye a la, de Shenzhen, mwen vin move Guangzhou, pou ki rezon? Se paske mwen te gen yon pakèt bann kliyan, yo te bezwen achte rad, e rad yo menm se Guangzhou ke yo fè rad yo. Donk, epi kounye a biznis rad la vin rapòte m plis ke biznis telefòn nan, epi m di, ah, enben, ban m move Guangzhou de preferans, paske kliyan m yo, se lè, chak lè yo vini, m oblije ap pran tren pou m al Guangzhou ansanm avè yo, m di, non, enben, ban m move Guangzhou, m etabli m Guangzhou, epi depi 2000, m kwè depi 2000, fen 2013, mwen vin abite Guangzhou, epi depi mwen Guangzhou. Donk, se pa nesesite, paske se la, e la bras la, e la kòb la fèt. Donk, paske pwovens sa menm ki yo rele Guangdong nan, se pwovens lan, li gen vil Guangzhou, Shenzhen, etsetera. Donk, se la, se la, se la kòb la ye. Donk, se sa fè e la nou ye. Se la kò baze. Se nan, se tradisyon, se kòmsi nan sid nan peyi nou, ou vle di m ke nan sid nan peyi nou tou chaje lajan, pa vre? Bon. Alò, se ke nou, tout moun konnen ke sosyete chinwaz an jeneral, se yon sosyete ki ekstrèmeman fème. E ou rive lòt bò a, ou jwenn dè etidyan ayisyen ki te la, ou jwenn lòt ayisyen ki te deja nan biznis. E, men, èske sa yo aprann nou de la Chine, e èske vrèman se yon sosyete ki fème, l pa pèmèt ke moun antre ladan l, paske ou rive lòt bò a, ou gen konpayi, w ap fè biznis, moun ap rantre soti, dè Ayisyen kontinye rantre toujou. Men, li, aparamman, pou mwen menm, li pa yon sosyete ki fème, jan moun yo dekri l la. E kòman w ap viv lòt bò a, kisa w kapab di nou? Bon, e sosyete chinwaz la pa fème, yo rezève. E rezève, rezève dan le sans ke chinwa on ti jan pè etranje. Dan le sans ke, sitou lè nwa, sitou lè nwa, paske tout sa yo jwenn de nwa yo, se bagay lan tele, se movèz pwopagann yo ye, malerezman. E yo on ti jan pè, e kòmsi m te ka di yo pè, yo pè nwa lan. Epi blan li menm, yo on ti jan pa sou li, paske yo pa gen, lè pa egzanp, si w devan yon chinwa la, epi w ouvè bouch ou pale chinwa, epi a, li kontan epi l vin pale avè w. Ok, paske l wè w pale lang li. Men li toujou mete nan tèt li ke ou pa pale chinwa. Ok, du fait ke etranje ou ye, sa vle di pa gen mwayen pou l kominike ansanm avè w, epi sa pa twò enterese tou. Donk, yo bokou plis rezève, m te kapab di. Men chinwa yo, yo trè akeyan, lè yo ansanm avè w, menm se eksperyans pa mwen, epi menm madanm mwen chinwaz. Donk, wi, wi, madanm mwen chinwaz, donk, nou rankontre pandan m te lan inivèsite Peken, epi nou rankontre, epi an 2011, depi 2011 nou marye, donk, m ap viv avèk yon fanmi chinwaz, e tout fanmi li, yo apresye mwen, donk m pa vrèman gen okenn pwoblèm. M entegre mwen ase fasilman. Bon, s adapte ou mouri tou. Bagay konsa li. Non, se ke paske sè dènye tan, apati de kesyon de pandemi k ap pale, epi gen anpil nouvèl k ap bay, e bon e movèz nouvèl, e ki fè ke yo montre lè Afriken, ok, ki an dè konfli, e ki gen rapò dirèkteman avèk sa yo rele rasis, rasism oubyen prejije. Se sa fè ke, m ap mande w, èske ou wè jan de bagay sa yo, si yo rive antanke Ayisyen, antanke moun nwa, petèt nou gen dè etidyan ki gen pou vwayaje al lòt bò a, e kisa w te kapab eksplike yo de jan de konfli ke nou wè yo, ki fason yo kapab abòde l, e ke pou yo tire le meyè de yon sitiyasyon ki gen la parèt petèt ki pral deranje yo? Anfèt, m wè de kisa w ap pale a. E ka sa a te vin genyen li, e se pa lan tout Lachin. Se Guangzhou sèlman ki te gen pwoblèm sa a, kote ke te gen nouvèl ki sòti, yo di bon, y ap fè rasis avèk nwa yo, eksetera. Bagay. Donk, m panse, m ap ba w opinyon pa mwen, se yon movèz près li ye pou Lachin. E, anfèt, men kisa ke l te ye? E w ap wè ke ou pa gen okenn feedback tou de medya sa yo. Yo pa vini pou yo vin di sa k pase aprè. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, sa vle di ke se bokou plis yon nouvèl ki enterese. Just pou fè yon mo, pou sal imaj Lachin. Men, si nouvèl lan te yon nouvèl kòmsi ki te ekilibre, yo t ap tounen pou yo di, ok, men swit ki genyen yo. Ou wè sa m vle di w lan? Ok, ban m eksplike w sa k te pase an. Se ke ou konnen avèk afè covid lan, e kowonaviris lan, depi yon moun tande ke li gen kowonaviris, tout moun pè w. Ok? Kèlkeswa nasyonalite w, ke w blan, ke w nwa, ke w chinwa, ke w ble, ke w vè, eksetera. Ok, tout moun pè w. Donk, e lè bagay la te eklate Wuhan, ok, donk, e moun ki sot nan pwovens sa, m ap pale de chinwa, ki sot nan pwovens sa, lòt chinwa yo te mete yo aleka. Donk, chinwa, bon, si yo vle rele l rasis, ki fè rasis avèk chinwa. Ok? Donk, yo, men m pa rele sa rasis, m rele sa yon pè, yon krent. Dayè, w ap wè nan peyi pa nou, yon pè, ok? E w ap gade nan peyi pa nou, depi yo tande yon moun gen kowonaviris, menm touye yo anvi touye l. Bon, e an Chin, ou pa ka fè sa, donk, yo mete l aleka. Donk, m ap pale de nwa avèk nwa. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, se konsa. Kounye a la, e sa k vin pase pou nwa yo Guangzhou, patikilyèman, e Lachin mete maladi an sou kontwòl depi kèk tan. Men yo te teste 5 Nijeryen, yo jwenn yo pozitif. Epi sa vle di ke yo gen kowonaviris. Epi nouvèl lan sòti, nan nouvèl nòmal, nan nouvèl y ap di ke gen 5 Nijeryen, men depi lè yo nouvèl la sòti a, kòm Nijeryen sa yo e Guangzhou ke yo te ye, depi lè nouvèl lan sòti an kounye a la, moun yo pè yon remonte de maladi an. Paske ou konnen jan maladi ap fè ravaj a leksteryè nan lòt peyi etranje. Ok. So kounye a la, e popilasyon li menm, popilasyon Guangzhou an, e sesi se pa chinwa sèlman, se lòt etranje tou, tout moun pè, vin pè blak yo. Paske blak yo ap viv an kominote, e yo nan yon zòn, yo bokou plis rete, m te ka di 80, 90%. Oh, yo konsantre nan yon zòn. Non, konsantre nan yon zòn. Donk sa vle di ke depi youn, e nèg yo fonksyone an baz, ok, se geto, e yo fonksyone an baz. So, sa vle di ke depi youn ta genyen li, li pwobab ke lòt yo genyen l paske yo fonksyone ansanm, ok. Donk se sa k vin fè ke moun yo pè. Donk gen moun kòmsi lè moun yo vin nan otèl, nan restoran, eksetera, yo refize yo aksè. Men se pa gouvèneman ki te di moun yo pou yo fè sa. Ok, donk, kounye a, lè bagay la fè yon sèl tole, e pandan ke gen chinwa k ap meprize e nwa yo an jeneral, gen lòt chinwa tou avèk lòt etranje ki ede yo. E, ou wè sa m vle di w la, ki pote èd ba yo, paske yo t ap dòmi nan lari, eksetera. Te gen lòt moun ki te pote èd ba yo, e nan moun sa yo te gen chinwa, te gen etranje. Ok, donk, e, alò, m byen kontan ke, m byen kontan ke w pote, hein, ke w pote klarifikasyon, omwen moun ta konprann paske w ap viv la. Egzakteman. So, epi kounye a la, gouvèneman, lè bagay la fè yon sèl tole medyatik, gouvèneman an soti yon nòt ke m te voye lyen an ba ou pou w te kapab wè, kote ke yo entèdi ke moun pa bay aksè kòmsi pou moun, kòmsi si moun nan lan kay ou pou ta mete l deyò, e si moun nan vle rantre yon kote pou l pa ka rantre. Gouvèneman entèdi sa, paske yo menm yo pa lan ba, yo pa lan koze rasis lan. Donk, yo sòti yon nòt ofisyèl, donk sa vle di kounye a la, si yon moun ou ta fè sa, ok, e donk w ap gen pwoblèm avèk leta, leta chinwa, e depi gen pwoblèm avèk leta chinwa, ou lan gwo pwoblèm. Donk sa vle di ke pwoblèm nan li rezoud, e kounye a sèlman sa yo mande ti mesye yo, se ke lè y ap ba, fò yo teste, fò yo depiste yo, ok. Donk, e gen moun, gen nan nèg yo ki pa vle depiste paske yo menm yo pa gen, yo pa legal. Sa vle di sa a fò n di l tou. Gen nan, anpil nan ti mesye sa yo ki pa legal, ok. Gen nèg depi l vini la li jete paspò l. Ou pa konn, menm lè w ta vle pran l pou ta repatriye l, ou pa konn ki kote pou voye l. Ou sèlman ou konnen se Afriken li ye pwobableman. Men li pa gen paspò. Ou wè sa m vle di w la, donk se pwoblèm sa a ki genyen. Donk, m pa konnen kòman yo te rezoud sa a o nivo de depistaj la, paske de tout manyè Lachin li menm li depiste tout moun. Li pa gad sou koulè w. Non, mwen menm, mwen apresye klarifikasyon ke w pote a, omwen sa kapab ede anpil moun konprann e lè yo wè yon seri de tit e moso nouvèl k ap soti sou entènèt la, e gen de lè li fè w alame paske w pa gen tout istwa. Men ou poze yon bèl klarifikasyon e m kwè ke sa pral edifye anpil moun ki petèt ki pa t konprann li nan sans ke ou menm ou konprann li paske w ap viv lòt bò a. Alò, Ya, e m ta renmen ajoute tou, Marc, pa gen okenn Ayisyen ki te viktim de bagay sa. Ok. Ok. Eksperyans pa w nan peyi moun yo, nan Lachin, kisa ke w wè ki sanble avèk lakay nou, ke w apresye, ki fè w renmen l, paske madanm ou se chinwaz, e kisa w panse ke ou wè lakay chinwa yo, ke nou menm, nan 12 oubyen 13 milyon ayisyen ki genyen an, si yo te eseye aplike l, nou te eseye rantre l nan kilti nou, sa ta pèmèt ke nou pwogrese antanke pèp, antanke nasyon. E se kisa li ye? Ann kòmanse pa yo lakay. Sa a long wi, se yon bèl kesyon w poze m la. Ou kwè n ap gentan pou n elabore sa? Ann bay li an rezime. An rezime, ya. Anfèt, ann kòmanse sa k plis nan tèt mwen an la. Chinwa yo gen anpil bagay ke nou ka aprann de yo. E m panse ke si n aprann de yo, n ap avanse anpil, sitou lakay nou. E m ap pran pa egzanp le ka di gouvèneman. Gouvèneman an, yo renmen peyi yo. Y ap travay pou peyi an devlope. Ok, byen ke se yon gouvèneman, m te kapab di ki, se pa yon bagay demokratik, se yon gwoup elit, m te kapab di, k ap dirije peyi a. E nèg yo ap dirije peyi a avèk yon bra de fè. Men frè pa m, nèg yo bay rezilta. Devlopman ekonomik, menm mwen vin Lachin depi 2006, m ap gade de 2006 a 2020 la, jan Lachin pwogrese, men m wè sa avèk de grenn je, men pa moun k ap di m. Ok, nèg yo bay rezilta. Ok, donk, e m panse ke mòd de gouvènans sa, son gouvènans kòmsi, bon, apa pati kòmsi nou menm nou pa ka rantre nan lojik kòmsi, pou kòmsi m ta di yon gwoup moun akapare yo a, men, m panse demokratikman, nou menm gen bagay ke nou ka fè an tèm de l'amour du pays. Ok, sa se premye bagay la. Ok. Le patriotisme. Le patriotisme, ok. Kounye a la, an se ki konsène sitwayen lambda, chinwa a, li kwè nan travay. Chinwa a pa kwè nan Bondye bon, ok? Dayè, majorite chinwa yo pa gen relijyon, ok? Se pa pwoblèm mwen gen avèk relijyon non, men menm ke mwen menm mwen pa relijye, menm kretyen, ok? Donk, men, chinwa a, nou menm, nou, lakay nou, nou gon mantalite Bondye bon, Bondye a fè pou mwen, eksetera. Donk, nou gon mantalite yon ti jan parès, ok? E donk, byen ke Ayisyen an travay, wi, Ayisyen an chans yo pa ba li, ok? Ayisyen an chans yo pa ba li. Dayè, n ap wè depi Ayisyen an kite Ayiti l al lòt kote, yo fè siksè. Donk, non, ou menm, ou menm, ou se yon egzanp. Naël, ke ou toujou gen yon chwa avèk li, ret branche. Ok, ce sont des exemples de moun ki ale nan yon peyi e ki reyisi. E entelijans lan, se pa nan peyi moun yo pou al aprann li pou entelijans oubyen pou wè kisa w ka devlope. Depi nan peyi w, m gen enpresyon ke ou te renmen biznis. Ou sèlman te jwenn plis opòtinite lè w rive an Chin. Egzakteman, egzakteman. Donk, donk se sa m t ap di w lan, se gouvèneman ki ofri opòtinite yo, Ok? Epi sitwayen yo ki reponn avèk opòtinite a. Se sa, se pati sa m te vle fè w konprann, m byen kontan ou rezime l pou nou. Donk, e moun yo travay, moun yo sitou, chinwa kwè nan travay, donk moun yo travay anpil. Donk, sa se yon bagay ke m aprann anpil de chinwa. E kounye a la, bò kote pa nou, kisa m wè kòm diferans? M panse ke se bokou plis lè w ale nan zòn kòmsi an pwovens yo, e kòmsi kanpay. Konnen menm, m te konn al Lèzanglè, kòmsi lè w al benyen nan lanmè, nan rivyè, eksetera. Donk, o nivo de kanpay yo, e ki trè enteresan. Wè sa m vle di w lan, donk, se pati sa, m panse ke kòmsi, kòm pwen komen ke m kapab wè. Byen ke yo menm, vil de pwovens ke yo genyen yo, yo kòmsi se tankou kapital yo ye pou nou. Sa m vle di w an tèm de enfrastrikti. Donk, se sa m te kapab di. Pou nou rezime. Alò, se, pou rezime, sa vle di ke m kwè ke moun ki ap gade yo ap jwenn nou anpil bagay ke yo ap aprann e de tèt yo, de la Chine à partir de ou menm. Kounye a la, ou te gen Vichelo, ki toujou la, epi ou gen Noma Group. Alò, se ke pou ou fonksyone antan ketranje, èske kounye a ou gen nasyonalite chinwaz, ou di mwens paske ou marye avèk yon chinwaz, ou gen apeprè menm dwa avèk yon chinwa? E kòman sa ye nan peyi sa a? Non, mwen toujou gen paspò ayisyen, men menm si yo ta ofri m paspò chinwa, m pa kwè m ap pran li. E, paske m prefere paspò lakay mwen. Bon, sa, m ka pwobab chanje davi, m pa konnen, aprè, but pou le prezan moman, se konsa m wè l. E, men, e, mwen fèk aplike la pou rezidans, se paske sa pa t twò twò enterese m twòp lontan. E m te gen kèk dokiman ke m pa t ka jwenn Ayiti, bagay sa yo. Epi, bon, m vin jwenn dokiman yo kounye a la, donk mwen aplike la, avan, pandan peryòd kovid lan la, an janvye a la, donk, nan, disi ane an, bon, m pa konnen akoz de kovid lan, pwobableman li ka pran plis tan, men nòmalman disi ane an, rezidans lan ta sipoze tonbe, men yo bay anpil règlemantasyon pou bagay sa. Donk, yo mande w pakèt bagay pou genyen. Li pa menm jan avèk Etazini, pa egzanp, Etazini, m marye avèk madanm mwen, m di w depi 2011, lè konsa m gentan citizen, si m te vle, ou wè sa m vle di w lan, oubyen m gentan gen rezidans mwen, ok, m ap gade yon zanmi ki an Chin, misye marye avèk yon amerikèn, an 2 zan yo gentan ba misye rezidans li. Ok, kounye an la menm kwè misye gentan gen paspò li, m kwè misye gentan chanje nasyonalite si m pa manti. Donk, Etazini bokou pli ouvè, oubyen lòt peyi ewopeyen yo bokou pli ouvè nan sans sa. Men Lachin li trè fème. Donk, men posibilite an la. Donk, e sitou kounye an jodi an la, yo vle bay plis etranje, kòmsi si w vle gen rezidans, sa yo te ka rele green card lan, ou kapab aplike pou li, men gen anpil, anpil kondisyon, ok, anpil kondisyon pou reyini, men Dye mèsi, mwen arive reyini tout kondisyon sa yo, pami lèkèl, pa egzanp, yo mande w fò w gen kay, fò w gen yon kòb, fò w, m kwè gen yon afè de 15 mil epik dola ameriken, fò w bloke labank pou 6 mwa oubyen 1 an, e apre, gon pakèt bann kondisyon, fò w fè 5 an marye, e fò w gentan gen 5 an marye, fò w rete an Chin, e pa 5 dènye ane yo, fò w an Chin 9 mwa la, sou ane a, chak ane, omwen 9 mwa lan ane an, fò ou an Chin, wè sa m vle di w lan, donk ou pa ka fè plis ke 3 mwa deyò, donk, e avèk yon seri de lòt kondisyon ankò, pwobableman m ap fè yon live kote m ap pale bokou plis de sa, sitou lè rezidans lan tonbe, e Dye mèsi, donk, m ap pale de sa, e pwobableman si rezidans sa a tonbe tou, m ap premye Ayisyen k ap gen green card an Chin, e paske pa gen lòt Ayisyen ki gen bagay sa. Waw, sa se quelque chose ki trè byen. Alò, se ke ou pale de ki jan d'egzijans sa yo pral mande pou kapab vini, ou bay de twa ti detay ki ase enpòtan. Alò, se ke nou antre nan aspè biznis. Ok, kote ke ou gen biznis sou lòt bò a, gen moun. Majorite kliyan ke w gen yo, se Ayisyen ke yo ye. E kisa ke yo ta dwe aprann de ou menm si yo ta bezwen achte oubyen fè biznis avèk Lachin? M pa kwè ke biznis ke ki gen avèk Lachin nan, li fèt a sans inik. Se Lachin k ap voye bay moun sèlman. Gen bagay ke Lachin achte nan men moun tou ke yo pa genyen. Alò, kòman ou ka ban nou ti detay sou sa, kòman ou fonksyone e kòman afè biznis lan ye an jeneral? Ok, mwen Ok, anfèt, jan w di a, majorite kliyan m yo se Ayisyen ke yo ye, e patikilyèman Ayiti. Donk, e gen anpil moun Ayisyen ki vin, biznis, fanm kou gason ki vin achte pwodui an Chin, ke se swa rad, elektwonik, eksetera. Donk, e nou ede yo jwenn supplier, nou ede yo jwenn deal, fè tradiksyon, eksetera, mennen yo nan founisè yo, bagay sa yo. Donk, epi ede yo ranje, fè konsolidasyon pou container, paske yo gen dwa achte machandiz X, Y nan diferan andwa, epi nou fè yo mete yo nan yon sèl andwa, epi nou mete yo nan container, nou voye ba yo. Ok, donk, nou fasilite yo nan sans sa. E Ayiti k ap vann Lachin, nou poko antre nan sa. Paske aparamman, pa twòp gen antreprenè ki, bon, yo ka enterese vann Lachin, men yo pa vrèman an mezi pou yo vann Lachin vrèman, paske gen yon pakèt bann nòm ke pwobableman yo poko respekte. Donk, e m ta byen kontan pwobableman si m ta jwenn dè antreprenè kòmsi ki gen dè pwodui, pou m te ka ede yo nan pwosesis sa, pou yo te ka vann Lachin. Paske, pa egzanp, Lachin gen yon gran bezwen de pwodui òganik. M ap pale de manje, ok? E Ayiti, nou gen, nou ka plante, nou ka fè pwodiksyon òganik Ayiti. Donk, men poko vrèman gen antreprenè ki pran sa a kè, m te kapab di pou ta vrèman fè sa. Men Lachin vrèman, gon trè gran mache. Men menm mwen panse pwobableman nan dans les années à venir, youn nan gran pwojè ke m genyen, se ta rantre Ayiti epi fè yon pwodiksyon agrikòl, men ki òganik pou m kapab ekspòte nan Lachin. Ok. Alò se ke ou di m ou marye avèk yon chinwaz. Se ou menm ki aprann pale lang li oubyen li aprann pale lang ou? Kòman sa fèt? Bon, ou konnen m te lekòl, m t ap aprann pale lang nan. Donk, m pale lang nan, epi nou pale anglè tou. Epi li pale ti kreyòl tou. Donk, nou pale kreyòl. Ya, li pa kreyòl, li pa fin twò twò yes, but, sitou kreyòl biznis. Sa vle di, si yon kliyan vin la, w ap achte bagay sa yo, li pa menm bezwen tradiktè, li ka mache avè w epi nou pale, eksetera. Kote l bloke, li fè jès, w ap konprann. Èske nou ale an Ayiti deja? E malerezman non. Se sa m ap di w lan, movèz, move nouvèl yo. Donk, lè lan nouvèl ap gade yon seri de bagay, sa pa enterese l. Epi, pa egzanp, nou yon seri de kliyan, yo tire yo pandan peryòd twoub Ayiti, 2 dènye ane sa yo, e pa de twa kliyan ke nou pa pèdi, de moun ke yo tire. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, ensekirite an. Donk, lè, imajine w ap, ou t ap fonksyone avèk yon moun, ok, w ap fè biznis ansanm avè l, epi w tande ke yo touye li. E donk, tout sa yo kòmsi dekouraje l pou li rantre Ayiti. Donk, m ap koute w. Alò, se ke, si ke ou ta genyen yon konsèy ke w ta bay, petèt biznisman an Ayiti, oubyen yon moun an jeneral, de fason ke w wè kote w ye a, ke w sanse adopte, ke w gen madanm ou ki chinwa, epi w wè kijan pwogrè òganizasyon an ye, kisa w te kapab di yo, omwen, pou yo te kapab rive fè yon minimòm, ou konprann, ki kapab valorize nou antanke etranje k ap viv nan peyi moun. Paske gen de sa w fenk di la a, li yon ti jan petèt deranje, paske w gen madanm ou ke w marye avè l, ki chinwaz, ou ta renmen al ann Ayiti avè l, men tèlman gen de bagay ke l tande, ke l wè, e asireman se sou entènèt tou. Alò, dans ce cas, kisa w ta konseye ansanm de moun sa yo ki, defwa, kisa w te ka konseye yo? Ann mye di. Anfèt, menm sa m ap di dyaspora a, sa vle di, si w nèg ou gen, ou vwayaje, w ap viv yon lòt kote an deyò de Ayiti, nan peyi w ap viv lan gen anpil opòtinite. Ke w an Chin, ke w Chili, ke w Etazini, ke w Kanada, e se eseye jwi de opòtinite sa yo o maksimòm. Ok, donk an Chin gen opòtinite biznis lan, men pa vrèman gen opòtinite travay, pa egzanp. Si w nèg ou vin an Chin e travay w ap chèche, se chen k ap tonbe kasav pou ou, paske menm ti travay ki pi banal la, chinwa a fè l. Paske m ap gade gen fanm k ap fè chany. M pa kwè w wè sa, fanm k ap fè chany. Ou wè sa m vle di w lan, chinwa. Donk, chinwa pran tout ti djòb yo, ti djòb yo, pa egzanp, lè yon seri de moun etranje, yon imigran, ou rive nan yon peyi, ou kòman, ou lè w fèk rive, ou pa gen anyen nan men w, ou kòmanse ou bat lechèl, ou fè ti djòb, vye ti djòb yo, jiskaske ou grandi, ou grandi, ok? Men an Chin pa gen opòtinite sa, paske chinwa li menm tout ti djòb yo, li pa gen pwoblèm pou l fè yo, ok? Donk, men pa kont, yo ouvri w opòtinite pou fè biznis. Donk, si w vle fè biznis, vrèman vre, enpò, ekspò, eksetera, whatever tip de biznis lan, ou gen chans pou fè siksè an Chin. Donk, m ta ankouraje dyaspora a, menm si w moun ki renmen biznis anpil, men m panse ke se antreprenarya ki ka mennen yon moun vrèman vè la libète finansyè. M panse ke, kèlkeswa moun nan, ou ka toujou ap travay avèk moun, se pa yon pwoblèm, e tout moun te kòmanse pa la, men pandan w ap travay avèk moun nan, ou menm fè plan pa w, e yon jou kou jodi an, tou pou ta gen biznis ou, ou ka kòmanse part time, ok, lanse w, e sitou biznis sou entènèt. Jounen jodi an la, e kòmsi online, apre sa, sitou avèk kriz sa, online lan, se, that's the way to go. So, m ta konseye tout ti Ayisyen, granmoun kou timoun, jèn ou vye, m pa konnen blan ou nwa, paske lè w di Ayiti an, gen blan yo tou, kòmsi sa yo te ka rele milat yo, e yo te goumen tou, ou wè sa m vle di w lan, men, e ansanm, kèlkeswa kote w ye a, koulè, whatever, m panse se antreprenarya. Ok. Men se ke, sa ki enpòtan, sa ki enpòtan pou ou nan lavi? Paske ou se yon moun ase siksè, ke w vle l, ke w pa vle l? Ki sekrè w pou w kapab gen siksè e pou kontinye ap pwogrese? Kisa ke w aplike kòm disiplin ke w kapab pataje avèk moun k ap gade nou yo, omwen yo ka eseye kopye sou ou? Monchè, mwen gen yon background kretyen, e mwen paske mwen leve nan legliz advantis. Donk, m gen yon ti fraz chak jou m repete, e sitou lè m anvan m al dòmi. Chaque jour, à tout point de vue, je fais ce qui plaît à Dieu de plus en plus. Donk, tout rèv mwen, se pou m fè Bondye plezi. Donk, e sesi nan tout sans, à tout point de vue. Ok, donk, m pa ta renmen fè anyen sou tè sa a ki pa kòmsi rantre nan volonte, oubyen nan misyon ke mwen jije ke Bondye ban mwen pou m fè. Ok, donk, se sa m panse ki vrèman bi iltim mwen. Ok, fè kè Bondye kontan. Pou m rezime pou ou. Alò, ou pale de manman w, ou pale de papa w. E ant de moun sa yo, kisa ke w aprann de yo? E nan fason ke w ye pwofesyonèlman antanke moun, kisa nan ou ki sanble avèk yo e ke jodi a ou kapab valorize yo pou di yo mèsi e fason ke w ye? Si se pa t yo menm, jan yo te ye, jan yo edike w, ou pa t ap kote w ye jodi a. Kisa w pran nan men papa w? Kisa w pran nan men manman w? Non, pa gen manti nan sa. Avèk papa mwen, m aprann kòmsi pou endepandan finansyèman. Paske papa m se moun ki, si m renmen biznis jodi a, se li menm ki te di m konsa ke, e m chè lè m te timoun, li di m, James, pa travay a moun. E efektivman, m swiv konsèy sa a, m travay avèk tèt mwen, m gen antrepriz mwen, ok? Donk, e espri antreprenarya a, m pran l lakay papa mwen. Kòman papa w rele? Jean Veniel Lissin. Jean Veniel Lissin. Jean Veniel Louis Lissin. Lissin. Nou valorize w nan mitan. Lissin. Nou valorize w nan mitan kapon. Ya. E manman mwen, manman mwen, sa m aprann lakay li, se konpasyon. E m se yon moun kòmsi ki, epi imilite tou. E konpasyon avèk imilite, se sa yo ke m aprann, ke m vrèman pran lakay manman mwen kòmsi, manman m se yon enfimyè, li gen kè sansib, e li toujou, li pa wè tèt li sèlman, li anpil espri de sakrifis pou lèzot, l'amour des autres, e mwen pran sa lakay manman m, m kapab di. Alò, kòman manman w rele? Josette Toussaint Lissin. Josette Toussaint, e nou valorize w nan mitan kafou a. Èske gen yon dènye bagay petèt, konnen tan ap pase avè nou la rapid, èske gen yon bagay ke w ta renmen pataje avèk piblik mitan kafou a? E ke petèt ke m pa gen chans poze w kesyon, ke w ta renmen di l avan ke nou ale? Ok, bon, ou poze m tout kesyon ki enteresan yo. Byen ke tan fè nou defo. Sa m te kapab di, m ap pale bokou plis avèk jèn yo, ke w Ayiti oubyen, lè m pale de jèn nan, jèn nan se yon eta despri ke l ye. Se pa yon kesyon de laj. E m ta renmen ke nou sezi opòtinite yo. Paske gen anpil opòtinite jounen jodi a. Byen ke gen anpil pwoblèm tou, gen anpil, gen kriz, pa egzanp, nou an moman de kriz la, ok, gen anpil pwoblèm. Men nan mitan pwoblèm yo, gen opòtinite. M ta renmen ke nou konsyan de sa e ke n ap chèche kote chak, paske opòtinite pa chak moun diferan, ok? Donk pou nou sezi opòtinite yo. E pou sezi opòtinite yo, fò w prepare w, ok? Fò w fòme tèt ou. Donk fòmasyon ekstrèmeman enpòtan, ke se fòmasyon akademik, ke se fòmasyon pwofesyonèl, li mande pou fòme tèt ou. E jounen jodi an la, si w moun ou tounen w vè lentènèt, vè le online, w ap jwenn anpil fòmasyon ki lontan te peyan, men jounen jodi an yo gratis. Ok, donk, e sezi opòtinite sa yo, chèche yo, fè rechèch sou Google, sou YouTube, ok, w ap jwenn anpil opòtinite, gade yo, epi prepare w, fòme tèt ou, paske jounen jodi an, bagay yo gen dwa pa bon pou ou, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, se rezilta pase yo. Rezilta jodi an, se aksyon pase yo. Men demen, si w ta vle demen miyò, fò w fè, fò w kòmanse poze aksyon jodi an, pou demen kapab miyò. Yo di ki ve jen, prepare oktòb. Donk, bagay la se konsa. Donk, se konsèy sa ke m te ka pote pou jèn yo. Ebyen, n ap raple tout moun ke se Mitan Kafou a, non pa mwen, se Marc Lupin. Pa bliye swiv nou sou Facebook, fè zanmi avèk nou. Sa k pi enpòtan, subscribe, abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Sa ekstrèmman enpòtan. Sa pral pèmèt ke sou podyòm sa a, se podyòm moun sa yo, se yon moun tankou James, ki wòl modèl, de moun ki rive pèse yon lòt kote, men se apati de baz ke yo pran nan peyi a, e apati de eksperyans yo ke yo pataje avèk ou menm, w ap aprann, w ap gen enspirasyon, sa ka pèmèt ou menm tou ou pwogrese e w ap vin wòl modèl tou. Alò se ke James Lissin, nou valorize w nan mitan kafou a, e sa ke. ke n ap di moun yo, si yo vle, ka voye yon email ban nou nan mitankafoua@gmail.com oubyen kite yon voicemail pou nou nan 305 557 23 22. James, n ap di w mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. E nou apresye sa anpil. Kounye a la, ou pral pran lari kanmenm paske dekalaj orè, bon, jan m di w, fò nèg al travay, fò nèg gade opòtinite e opsyon ki gen, e nou oblije fè l chak jou. Si moun bezwen pran kontak avèk ou, kòman yo kapab fè l? M konnen ke w sou nèt la, ret branche. Oblije ret branche. Ya, ret branche. Y ap jwenn ou. Ret branche. Epi, ou pa gen yon dènye bagay ke w ta renmen ajoute pou nou? Bon, si yon moun ta, m gen Ret Branche, RETBRANCHE, comme ça se prononce, e ke se YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, depi w tcheke nou, w ap jwenn nou, nou se yon emisyon, se Ret Branche, se pou motive w chak jou, fòme w epi enfòme w sou tout sa ki gen rapò avèk antreprenarya, sitou antreprenarya dijital. Ok, fò n raple tou, ou pran de pri tou, kote ke Chambre de Commerce Haïtiano-Américain Ozetazini te rekonèt ou kòm top 20 under 40, moun ki gen 40 an, men ou se yon gwo enfliyansè, e se nan rezon sa ke w fè show ke w fè avèk Naël, pou kapab bay moun maksimòm enfòmasyon, pou motive yo, mobilize yo, pou yo kapab pran tèt yo o serye, kote ke yo pran chimen pwogrè. Men avan ke nou ale, James, èske w ka di ansanm avèk mwen, ann valorize tèt nou nan mitan kafou a? Ah, bien sûr, bien sûr que oui. Ebyen, ale, 1, 2, 3. 1. Ann valorize tèt nou nan mitan kafou a. Ebyen, nou valorize w jodi a nan mitan kafou a, nou valorize tout moun ki te sou YouTube e ki te sou Telepam, ki t ap gade nou. Alò, nou di tout moun mèsi. Pwochen randevou a, se yon lè ke n ap gen yon lòt envite ki menm jan avèk James, ki ap vini, ki ap fè e pataje vi prive l, vi pwofesyonèl li avèk nou. Valorize nou tout nan Mitan Kafou. Pran kontak avèk nou, abone, subscribe nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Pou yon ti mesaj pou nou, mitankafoua@gmail.com oubyen rele nou nan 305 557 23 22. Non pa mwen, se Marc Lubin. N ap di tout moun mèsi, a la pwochèn. Mwen valorize w nan Mitan Kafou. Merci beaucoup. Et à très bientôt. Merci, Marc. Bonne chance. Abone, subscribes nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. L ap bon pou ou.